Dezyèm moun la, mwen chita la, m al fè yon ti kesyone pou m konn sa k pase. Se yon ti jèn men m pa konn non l e m ap pase l mikwo a pou m konn sa k pase. Patizan, kòman nèg ye la? E met tèt ou gade m, gade kamera, kamera sou ou. Nèg anfòm patnè, sa fèt menm? Ou konnen nou poze e m pa konn non an non, kòman w rele patnè m? Non m se Kilo e kidonk n ap viv Sendomeng e nou nan yon zòn n ap rele Yamasa e sou zòn e konn ti zòn Lakolo la e n ap tande, n ap toujou tande pale de Yamasa rèd rèd, ou konprann? Ok e jodi a la sa k fè e m met kamera m la pou m sòti kote m sòti an. Pou m vin la nan blòk Yamasa, blòk la Colorado. Epi m te, jan m wè tan ap, lapli k ap tonbe tout kote, dlo ap moute, yo di m siklòn nan rèd la, lanmè ap moute, men e yo di m se yon twopikal li ye, men m te pase kote w pou m di w kòman zòn nan fè w. Bon, isit la, pou di w bon, nou jòs chita bagay sa, nou jòs pa travay, ou konprann? E lapli a prèske pa kanpe ditou, ditou. Chak jou, chak jou, lapli. Men, pa rapò lapli ap tonbe e pa gen travay, men kisa nou fè menm? Bon, ditou pandan lapli a kanpe la, bon, nou jòs silans, ou konprann? Nou jòs kanpe, e kote lapli a pa janm kanpe ditou, ou konnen, nou pa sa pou nou fè, ou konprann? Anben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E mèsi lefètke m te met kamera sou ou, ou pa t refize m. E tou, m ap salye w tou, mèsi anpil patnè m, e m vrèman kontan sa ditou. Respè, respè. E nou kontinye ap fè travay la. Yo di m siklòn nan, se konsa l ap mache. E m wè lòt patnè m la, m pa konnen, m pral kesyone l, m pa konn non l, men kòman nèg ye patnè m? Ou konnen nèg anfòm. E m pa konn non l, m jis met kamera sou, m te poze kèk kesyon. Ki jan w rele patnè m? Ah, mwen se Frè René Divisans. Frè René, e m pase la lefètke m wè siklòn nan apèn gen 3 jou la depi pil lapli k ap tonbe, pa gen travay nan Repiblik Dominikèn, men m te chwazi soti malgre lapli pou m te mouye, men pou m te met kamera sa sou jodi a pou m te konn e blòk sa kòman l rele e kijan siklòn nan fè nou la. Bueno, e m ap pran chans sa, m ap salye yon bon zanmi m Oris. Yeah, sa on promo. Ya, m pa konn si atis la vle m bay vrè non an. Alèz. E m ap salye frè Nathan. Alèz. E k ap koute m. E lakomin e Djamasa. Pa gen pwoblèm. Men sa w panse, ki jan siklòn nan fè nou la? Bueno, e vrèman, vrèman, siklòn nan kòmanse depi lendi. E m wè tolabiyè poko pase toujou. N ap gade pou nou wè, yo di konsa lendi l ap pase, n ap gade pou nou wè. Ebyen pa gen pwoblèm, men e èske yo di m, èske travay toujou ap kontinye ap fèt akòz de siklòn nan oubyen li kanpe? Non, se apre lapli a pase, travay yo pral kòmanse dewoule. Ebyen pa gen pwoblèm, m te kontan pase avè w sou kamera m epi ret branche, m panse sa k genyen, m a pase kote nou pou m konn sa k pase. Anben ok, pa gen pwoblèm, m te bliye salye frè Ronald e k ap koute nou nan Djamasa, k ap fè bèl ti videyo ansanm avè nou, salitasyon pou li. Respè, m kontan, m kontan. Pa gen pwoblèm, se te Ronald Style Polyvalent e m te pase pou m pale avèk mesye René. Epi ret branche, pataje, kòmante, like, epi tout bagay ap vini solid solid.